guys, welcome back to my channel, this is Judy. So, mwen la ansanm avèk nou pou nou kapab fè yon lòt videyo. So, nan videyo jodi an, timoun, pral montre nou, ok, videyo sa, se pou moun ki ap mande m kisa yo kapab bwè si yo bezwen pran pwa, si yo bezwen gwosi. So, m vini ansanm avèk. And avan ke m kòmanse, m ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki deja abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Mwen di nou anpil, anpil mèsi. Thank you guys, like seriously. Thank you. And ou menm k ap gade videyo sa, si ou poko abòne, please do it now. Alright? Do it now, ou p ap regrèt. I promise you. So, klike sou ti klòch lan, konsa pou kapab jwenn notifikasyon sou tout nouvo videyo ke m ap poste. And toujou like videyo yo, share yo, epi comment, alright? And so, jan m di nou an, so videyo jodi an ki ap baze sou moun ki bezwen pran pwa. So, m vini ansanm avèk yon ji natirèl ke ou kapab bwè, ou ka bwè ji sa chak maten oubyen chak swa avan w dòmi, and then, nan yon ti tan, w ap wè jan w ap pran pwa. Ou pa pral pran, I mean, ou pa pral gwosi nan sans ap manje pil bagay ki pa bon, but nan bagay ki bon, w ap pran healthy fats, like w ap gwosi jan w ta sipoze gwosi. So, ji sa, li safe pou timoun, pou timoun ka bwè, ou ka bay pitit ou, mari ou, li bon pou fòs, li bon, psh, I mean, seriously. M sonje apre m fin akouche, m te bwè ji sa anpil, anpil, anpil. Paske m te anemi lè m fin akouche, m pa t bon menm. So, ji sa, manman m te konn fè l anpil pou mwen, li te ede m anpil. Alright, so, ji sa. M pral montre nou avèk kisa pou nou fè l. Men main sa w ap bezwen pou fè ji a, se manyòk. Nou konn sa manyòk ye Ayiti. Manyòk bon pou zo, sitou moun ki toujou gen feblès, w ap pou chita e pou yon bann ti bagay ap pase devan je w, m pa konnen. But ji sa li bon pou moun ki bagay. So, menm si, tande sa m di an, menm si ou nan dayèt, ou ka bwè ji sa. Tou senpleman, si w ap bwè li, ou nan dayèt, bwè li as a meal replacement. Tande, bwè li tankou se manje li ye, pa bwè l tankou se ji ou bwè apre ou fin manje, paske se ajoute w ap ajoute, w ap ajoute plis kalori nan dayèt ou, and then sa pral vin koz ke ou pran, you gain weight, ou vin pi gwo. Paske si ke ou nan dayèt, w ap bwè l, pa egzanp, ou leve nan maten, ou vle bwè l, that's it. Ou leve, ou bwè l, that's it. Ou ka manje l avèk 2 grenn ze nan maten, that is it. Ou pa ka pral manje yon plat lòt bagay, epi pou di ou pral bwè l. Honey, you gonna gain a lot of weight. And then ou p ap konn kisa ki ap fè w pran pwa, 'cause sa rive m deja. M sonje lè ti pitit mwen te malad, li pa t vle manje, so timoun ki pa renmen manje yo. Manman yo, timoun ki pa renmen manje yo, ou ka fè ji sa pou ba li chak maten, yon bibon ladan l. And then, mwen menm tou, kòm m pa t ap dòmi, ti pitit lan te malad, li pa t ap dòmi, epi m jis toujou bwè yon vè ladan li. And then, timoun, nan 8 jou, nan 8 jou, I gained 4 pounds, 4 liv. So, m pa t ka konprann, I was like, no way, m still ap manje byen, m still ap fè egzèsis, how come? Kote m jwenn ansanm avèk 4 liv sa yo? But, se lè m vin chita, like, tounen nan kisa ke m te konn ap manje, and then m vin wè ke se ji sa m te konn ap bwè chak swa avan m al dòmi, paske, yeah. So, you can't drink it. Now, pou fè ji sa, w ap bezwen manyòk, w ap bezwen pòmdetè, w ap bezwen spaghetti, w ap bezwen kawòt, w ap bezwen, kòman yo rele sa, fig, epi ou ka ajoute ladan l tou avwàn. So, sis bagay sa yo. Ou ka ajoute avwàn, of course, lèt ke ou prefere an. Nou menm nou pral fè sa ansanm avèk lèt Kanasyon. Ou ka ajoute l tou ansanm avèk epis dous, lòt bagay pou ka bagay. So, guys, jan ke m di nou an, guys, Pa bliye ou pa ka bwè ji sa si ke ou nan dayèt pou w ap bwè l antanke after meal, 'cause that's when you're gonna gain more weight. Silvouplè, pa tounen anba videyo sa pou n di m sa pa t mache, nou vin pran pwa. Remember, bwè li as a meal pou moun ki bezwen gwosi yo, ou ka ap manje nenpòt sa w ap manje, ou bwè li apre w fin manje. And then nan yon semèn, si w ap bwè l pandan chak jou, pandan yon semèn, you guys gonna see result. That's true. Alright guys, so sa se bagay yo nou pral itilize pou nou kapab fè ji an. M ap montre nou, sa se, anyways, sa se avena, sa se oat, avwàn. N ap mete yon 2 kiyè avwàn. Sa se spaghetti. N ap mete yon pony spaghetti bouyi ladan. Nou gen 4 pòmdetè. Nou gen yon grenn kawòt, yon grenn fig, epi nou gen yon bwat lèt. N ap mete yo bouyi ansanm avèk kanèl, epis dous. Sa se fèy kanèl m kwè l ye. Nou gen ane twale, m pa konnen, and then, yeah, sa se poud lan. 'Cause m renmen kanèl, so m toujou mete anpil kanèl. Alright, so nou pral mete, m pral kale sa yo pou m mete yo bouyi, and then m ap montre nou apre, ok? Alright guys, so m sot lave, m sot netwaye sa yo, kale yo, m lave yo, epi m mete yo nan dlo pou yo kapab bouyi. Alright. Nou pral ajoute bagay sa yo. Ok, so you guys see that. Sa se yon bagay mwen menm mwen remake. Alright, si ke w ap mete, lè ke w ap mete, kòman, manyòk bouyi, m panse li mye si w mete l bouyi san ou pa mete sèl ladan l, paske li pran mwens tan pou l kapab kwit. 'Cause m remake lè ke m met, paske m fè ji sa anpil, sitou pou bebe. Lè m mete sèl ladan l, li pran plis tan pou l bouyi. So, sa se kantite spaghetti nou pral mete ladan l, but n ap tann li prèske fin kwit, paske nou konnen dlo cho an sèlman ap kwit spaghetti an. Epi n ap lage spaghetti an ladan l. So, nou pral bay sa, m pa konn konbyen tan l ap pran non, ann di yon 20 minit, yo, 15 a 20 minit, pou l kapab kwit. Epi, m pral montre nou kòman nou ka fè ji an. Alright guys, so as you guys can see, sa yo gentan prèske fin kwit la deja. Alright, let's see if I can show you better. Like this is soft. Sa vrèman, sa yo fin kwit. So now, m pral ajoute yon ti kal sèl. M pral ajoute yon ti kal sèl. And then, m pral ajoute spaghetti. Alright guys, so sa fin kwit la, m te kite li nan dife an pou l te ka frèt. Alright guys, so e sa se kantite bagay nou pral blende a. Nou pral fè ji ansanm avèk kantite sa. So nou genyen 2 grenn pòmdetè ladan, nou gen yon gwo moso kawòt, manyòk lan ansanm avèk spaghetti. So kounye a m pral kale fig lan, n ap mete yon grenn fig ladan li. Mete yon grenn fig. Mete sa. Pa bliye nou t ap mete farin avwàn ladan. So m te di nou n ap mete yon 2 kiyè. Ou pa oblije non. Men se melanj lan n ap fè, nou jis fè l, nou fini. Alright, so nou mete yon 2 grenn. M ap mete, jan m te di nou an, kanèl poud lan. M te kite li pou m te kapab mete ladan l. 'Cause I love kanèl. So, nou pa manje anpil sik, but n ap mete yonn ou de kiyè sik ladan. But ou pa, just pa mete anpil sik ladan, timoun. And then, n ap vin nan yon vè dlo. Se sa. And then, n ap vide lèt la. Sa se esans vanil. Alright. So, ji an prè. Timoun, ji a tankou yon labouyi. And ann vide sa pou mwen. Yes. Krèm. Sa M santi l ap gou. Ji sa pou moun ki bezwen pran pwa. Natirèlman, ou pa oblije al pran piki oubyen ap pede bwè konprime, m pa konnen, whatever. Pa bliye timoun, si ou nan dayèt, si ke ou nan dayèt, ou pa ka bwè ji sa as a, tankou lè w fin manje, paske se mete w ap mete plis kalori sou ou, so sa ap koz ou pran pwa. Si ou vle bwè ji sa, tankou sa, ou bwè l as a meal replacement. Si ke ou vle pran pwa, ou fin manje, pa egzanp, ou fin manje pen a ze nan maten, oubyen ou manje bannann a ze, ou manje spaghetti, ou ka bwè sa, k ap ajoute plis kalori pou ede ou pran pwa. Pou ede ou pran pwa. Men pa bwè li, si ke ou nan dayèt, pandan ke w ap manje lòt bagay epi w ap bwè l ankò. So, that's it, guys. This juice is amazing. Timoun renmen bwè li, si w gon timoun ki pa egzanp, ki pa renmen manje, make sure ke ou ba l ji sa lè maten anpil, paske m bay ti gason m nan l anpil. Sitou si w gon timoun ki malad, ki pa vle manje, on bibon sa chak maten, se tankou s on manje li ye, paske nou wè jan m prepare li, se s on manje li ye. So, ou kapab bay timoun nan. Thank you so much for watching this video, guys. Pa bliye pou nou pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi. Epi, pa bliye pou nou kite yon ti comment pou mwen, like, and thank you. Pa bliye pou nou abòne a chanèl la tou. Thank you so much for watching, guys. Bye.